Ki gen pou wè avèk dat 18 me a, gen nou pral pran direksyon komin Ferye pou n fè w konnen gen majistra komin Ferye a, François Placide, li menm ki te ap patisipe nan mès ki te genyen nan legliz katolik la nan komin Ferye, e li menm li te bay enpresyon li pa rapò a dat sa a, epi li te tou pale tou de ti pon e ki ti pon Mayès, enben, ki relye komin Fò Libète avèk komin Ferye, kote gen maraton ki demare pou kapab jwenn mwayen pou rekonstwi ti pon sa a. E chak fwa lapli ap tonbe, moun gen anpil difikilte pou sòti Fò Libète pou ale nan komin Ferye lè dlo ap desann. Nou pral pèmèt ou koute eksplikasyon majistra François Placide. Nou menm kòm majistra, kòm meri, nou pa gen ase de kapasite pou ke nou kapab absòbe yon pon k ap koute anviwon 19 a 20 milyon de goud. Mwen vle fini pou ke m kapab remèsye nou pou prezans nou, dèske maten an nou te rehose ekla drapo a. Menm lè ke nou konprann ke bagay yo difisil, men nou menm nan kominote Ferye a fò ke nou toujou ise flanbo sa, drapo sa ki se idantite nou, ki se fyète nou. Nou sipoze kenbe l pandan, avan e aprè. Fò ke nou kontinye kenbe drapo sa. Donk, mwen mande inite nan kominote a. Nan kesyon travay ki sipoze fèt yo, jan pè a te di l lan, donk dènye vwayaj ke m kwè nou te fè, m te prezan nan delegasyon sa a pou ke m t al nan TPTC, pou nou te fè swivi nan kesyon dalo oubyen pon ke n ap pale de li an. Se vre sa tris, nou menm kòm majistra, kòm meri, nou pa gen ase de kapasite pou ke nou kapab absòbe yon pon k ap koute anviwon 19 a 20 milyon de goud. Men m panse ke sa se yon mens afè pou Leta santral. TPTC ap pase nou nan betiz. A plizyè repriz yo di ke y ap vin fè sesi, y ap vin fè sela. Men se pou m di nou ke kominote Ferye a e tout entènot k ap koute m, genyen gwo men politik k ap jwe nan dosye a. E nou toujou denonse sa paske lapolitik se pi gwo pwazon ki genyen nan afè devlòpman. Donk, pon an pa pou majistra, li pa pou yon politisyen. Pon an sipoze yon aki pou tout kominote a o nivo kominal, depatmantal, nasyonal e entènasyonal. Nan sans sa, nou espere, swit a apèl ke kire a li menm li fè pou ke otorite ki pi wo, ki plase nan pi wo nivo nan Leta a, yo kapab tande larezon e avèk swivi ke nou menm n ap fè tou, pou ke nou gade kòman ke pon an sipoze enplante avan fèt patwonal ki gen pou vini an. Se sa ke nou ta renmen. Donk nou pa vle pou nou bay pawòl paske nou pa gen lajan nan men nou, men nou pral pouse avèk tout otorite ki la yo pou ke nou jwenn TPTC, pou ke nou kapab jwenn lòt moun dèyè men politik tou, paske nou konnen kòman bagay yo ye an Ayiti, se pa kesyon de ti klan pa m, e se sa ki mete nou nan sitiyasyon ke nou ye la. Nou pral gade pou nou wè ke kòman nou ka chita, pou nou fè yon tab de konsètasyon franch, pou nou pale, pou nou wè kòman ke nou ka ede kominote a li menm li avanse. Nou menm. Vwala, ou t ap koute la deklarasyon majistra François Placide, li menm ki lanse yon apèl bay tout moun pou kapab mete tèt ansanm e li preche linite nan mitan tout moun Ferye. E l pale tou de mwayen leta, mwayen yo menm meri a pa genyen pou kapab fè ti pon e ki relye komin Ferye avèk komin Fò Libète e deja gen maraton ki lanse nan sans sa a pou pèmèt ti pon sa li menm li rekonstwi. N ap kontinye toujou avèk enfòmasyon yo. Ansyen minis Dominique Dupuy denonse kriz anndan Leta ayisyen an epi revele egzistans règ ki entèdi fanm penyen trè e très oswa kenbe cheve natirèl yo nan ministè yo. Enben, nan yon entèvyou avèk animatè John Wesley Delva, ansyen minis afè etranjè Dominique Dupuy deklare Ayiti vin trè konplike paske anpil enstitisyon leta fin kangrennen epi kondisyon lavi popilasyon an vin pi difisil. Enben, li fè konnen tou, moun ki konpetan yo pa jwenn ase opòtinite andedan ministè yo. Dominique Dupuy denonse tou yon règ entèn, li di ki entèdi fanm penyen très oswa kenbe cheve yo natirèl san pèmanant nan tèt yo. Enben, sa ki ap fè anpil pale anpil, enben, nan kèk ministè, yon deklarasyon ki deja fè anpil reyaksyon sou rezo sosyal yo. N ap kontinye toujou avèk enfòmasyon yo, lajistis Etazini revele Konplo asasina prezidan Jovenel Moïse te finanse avèk anviwon 343 000 dola e nan yon eben e genyen nan yon odyans ki fèt nan dat 27 avril 2026 devan tribinal federal Miami. Ekspè kontab jidisyè FBI, Federal Bureau of Investigation, Nestor Mascarell, eben, te deklare ke konplo ki te mennen asasina ansyen prezidan Ayiti a Jovenel Moïse nan dat 7 jiyè 2021 te koute anviwon 343 000 dola lajan ki, eben, te finanse atravè prè, kat kredi, transfè labank avèk fon ki genyen rapò avèk èd pandan pami pandan pandemi an, eben, selon temwanyaj la, kèk nan lajan sa yo te transfere sòti nan sid Florid pou rive Ayiti pou sipòte operasyon an. Jocelerme Privert fè refleksyon sou 18 me a nan yon kontèks difisil pou peyi a. Enben, nan okazyon 18 me 2026 la, ansyen prezidan pwovizwa Jocelerme Privert fè konnen peyi a ap komemore 223 lane e 223 èm anivèsè kreyasyon drapo nasyonal la nan yon moman ki difisil anpil, kote selon li, anpil nan valè e bèlte avèk grandèt e fèt nasyonal yo ap pèdi avèk tan. Enben, li souliye ke sitiyasyon aktyèl la, li mande plis refleksyon sou fason pou kapab retabli sans patriyotik avèk enpòtans senbòl nasyonal yo nan lavi pèp ayisyen an. Lovely François, li di l salye me 18 me kòm yon jounen fyète, inite avèk angajman pou avni Ayiti. Enben, daprè plizyè analiz avèk estatistik espòtif sou yon posib duèl ant peyi Brezil, Brezil National Football avèk Ayiti National Football Team nan koup di mond 2026 la, Brezil li menm li rete ekip ki gen plis pousantaj pou genyen match la gras avèk eksperyans li, gwo vedèt entènasyonal li yo avèk istwa li nan mondyal la. Sepandan, anpil fanatik avèk analiz yo, analis yo menm yo kwè Ayiti kapab kreye sipriz si Grenadye yo rive byen òganize epi jwe avèk menm detèminasyon ki fè yo retounen nan pi gwo konpetisyon foutbòl la aprè plizyè dizèn ane absans. Selon sa anpil moun k ap fè analiz sou kesyon koup di mond k ap rive la a. E genyen tou Lovely François ki di li salye 18 me kòm yon jounen fyète, inite avèk angajman pou avni peyi Dayiti nan okazyon 18 me 2026. Lovely François li menm li voye yon mesaj espesyal pou salye tout Ayisyen nan kad fèt drapo avèk inivèsite a, pandan li raple drapo ayisyen an li menm li rete yon gwo senbòl libète, diyite avèk inite nasyonal. Li ankouraje popilasyon an kontinye kwè nan edikasyon, solidarite avèk angajman sitwayen pou ede konstwi yon Ayiti ki pi fò avèk pi pwospè pou jenerasyon k ap vini yo. Gary Bodeau, ansyen depite, swete bòn fèt drapo pou tout Ayisyen epi lanse apèl pou inite, lapè avèk sekirite nan okazyon 18 me a. Gary Bodeau, li menm li voye yon mesaj pou swete bòn fèt drapo bay tout Ayisyen, kit yo nan Leta, sektè prive, sosyete sivil, oswa nan dyaspora, enben li fè konnen se yon jounen ki dwe ini, ki dwe ini tout pèp ayisyen an pou kapab ranfòse lapè, sekirite avèk estabilite nan peyi Dayiti. Li ankouraje tout Ayisyen kole zepòl pou ede kreye plis opòtinite ekonomik epi travay ansanm pou yon Ayiti ki pi fò avèk pi pwospè. Dominique Dupuy, enben, di Ayiti pa bezwen yon sèl moun pou kapab sove li, men yon fòs kolektif avèk retou eleksyon yo pou chanje sitiyasyon pèp ayisyen an. Nan yon entèvyou li bay Guy Wewe Radio a nan dat 18 me 2026 la, ansyen minis afè etranjè a Dominique Dupuy, enben, li deklare Ayiti pa bezwen okenn meziya pou kapab sòti nan kriz li ye a, men pito yon mas kritik ki kapab mete tèt ansanm pou fè peyi a avanse. Enben, li fè konnen kriz ensekirite a se rezilta echèk politik ki akimile pandan ane yo, kote kèk dirijan, enben, chèche rete sou pouvwa pandan popilasyon an ap soufri nan mizè. E li souliye tou enpòtans pou retounen bay pèp la dwa vòt li, pou dwa pou kapab vote, pou òganize eleksyon. Enben, li di se sèl fason pou mete fen nan tranzisyon politik la, fen yo, san fen, enben, epi evite repete menm erè istorik yo, pandan li ensiste sou nesesite pou yon batay kolektif pou diyite avèk avni peyi Dayiti. Koperasyon militè Ayiti avèk peyi Etazini ranfòse fòmasyon nouvo sòlda FADH yo. Enben, nan dat 15 me 2026 ki sot pase la, ministè defans li fè konnen gen yon nouvo etap nan koperasyon militè ant Ayiti avèk peyi Etazini, kote gen yon delegasyon anbasad Etazini nan peyi Dayiti ki te fè yon sesyon travay avèk minis defans lan, Mario Andresol. Aprè rankont sa, enben, delegasyon an li menm te vizite baz Vètyè pou evalye espas ki ka sèvi nan kad fòmasyon nouvo sòlda yo, tankou dòtwa, sal manje avèk sèvis medikal pou sipòte yon pwogram fòmasyon masiv nan fòs lame Dayiti a. Enben, ministè a li menm li presize ke vizit la fèt nan yon kad plan modènizasyon avèk ranfòseman kapasite operasyonèl FADH yo, pandan li souliye enpòtans koperasyon entènasyonal la nan estrikti sekirite peyi a. Minis edikasyon nasyonal la vizite pwofesè Brousseau Bernard aprè li te blese nan vyolans gang nan plèn di Cul-de-sac. Enben, Vijonè Demewo, li te vizite 17 me 2026 pase a nan lopital pwofesè Brousseau Bernard ki li menm te blese pa bal pandan zak vyolans gang ame yo nan plèn di Cul-de-sac. Pandan vizit la, minis lan li menm te rankontre rankontre madam pwofesè a, Nancy Cyprien, pou eksprime solidarite ministè edikasyon nasyonal ak fanmi an, epi li te salye plis pase 40 ane sèvis pwofesè a li menm li bay nan sistèm edikatif ayisyen an. 18 me 2026, Premye minis Alix Didier Fils-Aimé li menm salye 223 zyèm anivèsè drapo nasyonal Ayiti avèk yon mesaj inite avèk fyète. Nan okazyon 18 me 2026 la, Premye minis Alix Didier Fils-Aimé deklare avèk fyète ke Ayiti ap selebre 223 zyèm anivèsè drapo bikolò nasyonal la ki rete yon senbòl libète, inite avèk diyite pou pèp ayisyen an. Li raple ke drapo a li menm li toujou fè nou sonje kouraj zansèt nou yo epi li mete aksan sou devwa kolektif pou kontinye bati yon Ayiti ki pi solid, pi ini avèk pi pwospè, pandan li swete bòn fèt drapo pou tout Ayisyen avèk tout Ayisyèn, ke nou pral pèmèt ou koute yon ekstrè nan deklarasyon Premye Minis ayisyen an Alix Didier Fils-Aimé. Monsieur le Président de la Cour de cassation, Monsieur le Vice-président du Conseil supérieur du pouvoir judiciaire, Mesdames, Messieurs les représentants du corps diplomatique et du corps consulaire, Monsieur le Président de la Cour supérieure des comptes et du contentieux administratif, Monsieur le Président, Mesdames, Messieurs les membres du Conseil électoral provisoire, Monsieur le recteur de l'Université d'État d'Haïti, Monsieur le Président et les membres de l'Agence nationale de l'enseignement supérieur et de la recherche scientifique, Monsieur le gouverneur et membres du Conseil de la Banque de la République d'Haïti, Messieurs les membres du Haut État-major des Forces armées d'Haïti, Messieurs les membres du Haut Commandement de la Police nationale d'Haïti, Mesdames, Messieurs les grands commis de l'État, distingués invités, Mesdames, Messieurs les représentants de la presse, Mesdames, Messieurs, en vos rangs, titres, grades et qualités. Mes chers compatriotes, au nom de la patrie reconnaissance, permettez-moi de saluer avec une déférence solennelle les recteurs, les doyens, les professeurs et l'ensemble de la communauté universitaire haïtienne. Malgré les épreuves, vous avez maintenu vivante la flamme sacrée du savoir. Malgré les douleurs persistantes, vous avez toujours répondu présent. Malgré les difficultés, l'université haïtienne reste debout. La nation vous dit merci. Chers compatriotes, le 18 mai 1803 à Les Cayes, nos ancêtres ont accompli l'un des actes les plus sublimes de l'histoire universelle. Dans la douleur, le courage et la dignité, ils ont uni le bleu et le rouge. Et de ce geste est né notre drapeau, l'esprit d'un peuple gravé dans le tissu, le souffle d'un peuple tissé pour l'éternité. Le bleu et rouge ne sont pas de simples couleurs. Ils portent la mémoire du sacrifice, l'espérance d'un peuple et notre vérité fondatrice, l'union fait la force, ne nous rappelle. Aujourd'hui, nous honorons nos héros en prononçant leur nom, comme une prière aux heures décisives de l'histoire. Leur mémoire nous unit et nous engage à porter leur héritage. Hommage à Toussaint Louverture, précurseur de l'indépendance, mort debout, loin de sa terre, au fort de Joux. Hommage à Jean-Jacques Dessalines, père de l'indépendance, l'épée qui brisa les chaînes. Hommage à Henri Christophe, le roi citoyen, qui dressa la citadelle comme un poing vers le ciel. Hommage à Alexandre Pétion, gardien de l'idéal républicain. Hommage à Capois La Mort, qui, même à terre, refusa de mourir. Hommage à Augustin Clervaux, Nicolas Geffrard, Louis Gabart. Hommage et profond respect à vous, femmes d'éternité, Catherine Flon, Cécile Fatiman, Sanite Belair, Marie-Jeanne Lamartinière, Marie-Claire Bonheur. Courage, flamme et dignité. Et avec eux, la patrie s'incline devant l'armée silencieuse des héros anonymes dont le sang vivant coule encore en nous. Chers compatriotes, célébrer cet héritage ne suffit pas. Célébrer cet héritage nous juge, il nous interroge. Du fond de l'histoire, nos ancêtres nous interrogent. Que faisons-nous aujourd'hui de notre drapeau? Respecter le drapeau ne consiste pas à le hisser mécaniquement chaque 18 mai. Respecter le drapeau, c'est honorer l'héritage de nos ancêtres et de faire vivre chaque jour les valeurs qui ont fondé la nation. Solidarité, dignité, travail, responsabilité et amour de la patrie. Symbole de notre liberté conquise, il nous rappelle que l'union fait la force et que c'est dans cette unité qu'une nation se construit et grandit. Ainsi, alors que nous célébrons à la fois le drapeau et l'université, comprenons-le, l'avenir d'Haïti ne se construira ni dans la nostalgie stérile, ni dans l'émotion éphémère. L'avenir de notre pays se bâtira par le savoir, par l'intelligence collective et par l'engagement sacré de chaque fils et de chaque fille de cette nation. À l'heure où le monde se transforme sous l'effet de l'innovation scientifique et de l'intelligence artificielle, Haïti ne peut rester en marge. Nous avons besoin d'universités qui forment des esprits libres, des esprits critiques, des esprits créateurs et audacieux. Car un peuple qui néglige le savoir pactise avec la servitude, et un peuple qui oublie son drapeau renonce à sa souveraineté. Frè m ak sè m yo, lè a rive pou nou sispann gaspiye fòs nou nan manipilasyon, nan dezenfòmasyon, nan divizyon ak nan detwi youn lòt. Peyi a bezwen fòs nou pou konstwi, pa pou kraze. Pafwa mwen mande tèt mwen, èske nou bliye kiyès nou ye? Mwen p ap janm sispann raple nou, nou se pitit yon pèp vanyan ki te chwazi libète olye lesklavaj. Se pa divizyon ki te bati peyi a. Se pa rayisman ki te fè zansèt nou yo genyen batay la. Se te kouraj, vizyon ak inite. Jodi a, listwa rele nou ankò. E listwa poze nou yon kesyon ki senp. Èske n ap leve pou nou onore eritaj sa a, oubyen n ap kite l glise anba men nou? Pèp ayisyen, m ap pale avè nou jodi a kòm premye minis, men sitou kòm papa pitit. Yon papa ki sèmante pou kraze gang yo epi libere peyi a. Pèmèt ke tout timoun yo sikile lib e libè nan Latibonit, nan Mibalè, retounen al pran van Channmas. Yon papa ki p ap dòmi, k ap goumen lajounen kou lannwit pou pitit li yo ka dòmi an pè, pou fanmi yo reprann lespwa, pou dinite nasyon an kanpe djanm. Se moman pou n mete tèt ansanm, pou n rale peyi a sòti nan twou san fon kote bandi mete l jodi a. Gouvènman an mobilize. M ap soutni fanmi ki pi frajil yo. N ap soutni nan nou deja ogmante salè minimòm. N ap kontinye travay pou n amelyore kondisyon lavi popilasyon an. N ap kraze gang yo, n ap repran teritwa yo, epi n ap prepare peyi a pou eleksyon. Men mwen vle sa klè pou tout moun. Men mwen vle sa klè pou tout moun, eleksyon yo ap fèt wè pa wè. Pa koute moun k ap simen dout ak konfizyon pou kontinye regle zafè yo. Gouvènman an an mòd eleksyon. Men fòk tout moun konprann sa, san sekirite, pa ka gen eleksyon serye. San jistis, pa ka gen demokrasi dirab. Nou p ap tolere lajan sal, vyolans elektoral, ni okenn tantativ pou detounen volonte pèp la. Mesaj Leta a klè, nou p ap negosye ak gang, nou p ap danse kole ak kriminèl. Kit se gang ak sapat e kit se gang ak kravat, zewo tolerans pou toulède. Fè nouvèl la sikile, Leta lage koukouwouj dèyè tout kalite bandi. Chak asasen gen pou l rann kont. Chak kriminèl gen pou jije jan lalwa mande l. Depi w chwazi krim, ou vire do bay zansèt yo. Ou pa onore memwa yo. Nou menm, jèn fi ak jèn gason k ap pote zam, nou menm k ap maltrete fanm, k ap mete zam nan men timoun pou fè nou pa fè zansèt nou yo onè. Okontrè, se kraze n ap kraze memwa zansèt yo. Nou trayi san yo ki te koule pou libète, epi nou lage lonbraj wont sou dignite tout on pèp. Yon pèp ki fèt nan kouraj pa dwe viv nan laperèz. Ayiti pa fèt pou l tounen chan batay pou krim ak imilyasyon. Ayiti merite limyè, respè, ak on avni kote pitit li yo ka viv anba lalwa, lajistis ak dignite. Pèp ayisyen, tande byen. Viktwa nou ranpòte nan mwa pase yo sou ensekirite a fè gang yo avèk patwon yo tranble. Chak fwa Leta frape, yo reyaji ak konplisite bandi tout plim, tout plimaj. Men nou pa pè. Nou pa konn pè. E nou p ap janm pè. N ap mande tout Ayisyen, anndan kou deyò peyi a, rete tèt frèt, rete djanm, fè fòs sekirite nou yo konfyans. Lapolis, Lame Dayiti ak GSF la pran tout responsabilite yo pou yo fè lapè blayi nan 4 kwen peyi a. Batay la pa fasil, men gang yo p ap genyen. Viktwa a se pou pèp la. Ayiti pi fò pase tout kriz. Avni nou pa nan dezòd, ni nan kraze brize. Avni nou nan lekòl modèn, dan inivèsite solid, dan teknoloji, dan entelijans atifisyèl, dan lapè ak dan travay pou jenès la. Drapo ble e wouj la trase devan nou yon chimen sakre. Nou gen dwa pa wè tout bagay menm jan, men lespri nou dwe rete kòm yon sèl nasyon. Nou dwe sonje, nou se yon sèl pèp anba yon sèl drapo. Chimen nou ka diferan, men desten nou mare ansanm pou toutan. Se nan divèsite nou jwenn fòs nasyon an. Se nan inite ak stabilite nou jwenn dignite nou. Se nan kongrè Akayè a, lè pitit peyi a te deside mete tèt yo ansanm malgre tout diferans yo, yo te rive sa ki te sanble enposib, kreye yon drapo, kreye yon nasyon. Istwa sa a montre nou yon verite ki toujou rete vivan jodi a. Chak fwa pèp ayisyen deside met tèt li ansanm, yo fè mèvèy. Dan moman Kongrè Akayè a, zansèt yo te depase divizyon, yo te depase enterè pèsonèl, yo te chwazi Ayiti. Se sa ki fè drapo sa a pa sèlman yon senbòl, men yon pwomès. Pwomès ke inite se pi gwo fòs nou. Se poutèt sa jodi a, plis pase tout tan, nou bezwen lespri Kongrè Akayè a tounen nan kè nou. Nou bezwen refè lespri sa a kote nou chita ansanm, pa pou nou divize, men pou nou bati. Pa pou nou kraze, men pou nou konstwi. Paske lè Ayisyen mete tèt ansanm vre, pa gen obstak ki ka kanpe devan yo. E se dan inite sa a menm, anba deviz sakre nou an, L'union fait la force. Ayiti ka leve ankò, pi fò, pi diy, pi ini. Ayiti se rezo, se wozo. Menm lè li pliye, li pap kase. Vwala, ou t ap koute la yon ekstrè nan diskou chèf gouvèneman an, Alix Didier Fils-Aimé, nan okazyon 18 me 2026 la. E premye minis Alix Didier Fils-Aimé li menm salye e 223 zyèm anivèsè drapo nasyonal Ayiti a avèk yon mesaj inite avèk fyète. N ap kontinye toujou avèk enfòmasyon nasyonal yo. Gen minis defans lan, Mario Andresol, ki fè konnen kreyasyon nouvo platfòm dijital fòs lame Dayiti a antre nan pwosesis modènizasyon enstitisyon militè a, kote kominikasyon dijital la vin tounen yon zouti enpòtan pou transparans, enfòmasyon avèk rapwòchman ak popilasyon an. Daprè li, kont ofisyèl sa yo pral sèvi pou kapab fè pwomosyon valè, disiplin avèk doktrin FADH yo nan respè misyon repiblikèn enstitisyon an, pandan li menm li envite sitwayen yo pou kapab swiv platfòm yo pou rete enfòme sou aktivite avèk misyon lame a ap mennen pou kapab sèvi nasyon an. N ap kontinye toujou avèk enfòmasyon yo. Jounen 18 me a make youn nan pi gwo dat nan listwa peyi Dayiti. Jou drapo ayisyen an li menm te kreye epi leve kòm senbòl inite, liberasyon avèk fyète premye pèp nwa ki te rive kraze chenn esklavaj pou kapab pran endepandans li. Pandan n ap selebre fèt drapo a nan peyi Dayiti, n ap kontinye onore sakrifis zansèt yo epi kenbe viv lespri inite avèk patriyotis pou lavni peyi a, se kèk se deklarasyon kèk moun yo menm yo fè nan okazyon an. N ap kite enfòmasyon sa a avan nou kite enfòmasyon sa pou n al gade lòt enfòmasyon, n ap fè w konnen genyen Ministè Sante Piblik ak Popilasyon atravè Direksyon Depatmantal Sante Piblik Nòdès ak Direksyon Depatmantal Edikasyon ki lanse ofisyèlman yon mini kanpay vaksinasyon kont maladi difteri ki pral egzekite nan 3 komin nan depatman Nòdès la. E mini kanpay vaksinasyon sa a l ap kòmanse 25 pou rive 29 me 2026 k ap vini la a. Se te okazyon pou responsab nan diferan sèvis nan Direksyon Depatmantal Sante Piblik Nòdès la, enben yo menm, yo te entèvni pou pale de maladi difteri a pandan rankont avèk laprès sa a ki te fèt pandan wikenn lan nan Direksyon Depatmantal la. Kòdonatris pwogram lan, Miss Jocelène Saint Hilbert, li pote eksplikasyon pou sou danje maladi a e kòman li menm li manifeste lakay moun ki atrape maladi difteri a e li ankouraje paran yo pou yo kapab mennen timoun yo vaksinen pou yo pa viktim anba maladi difteri e mini kanpay vaksinasyon sa a pral reyalize nan 3 komin nan depatman Nòdès ki se Fò Libète, Wanament ak Gran Basen pou timoun sòti nan laj 6 pou rive 15 lane. N ap kontinye avèk enfòmasyon yo, l fè 9 è avèk 28 minit e nou pral gade enfòmasyon yo nan nivo entènasyonal pou n kapab mete yon bout nan jounal la maten an. Nan enfòmasyon entènasyonal yo, se nan peyi Lèzetazini genyen prezidan ameriken an Donald Trump, enben ki fè konnen li deside sispann yon atak militè ki te pwograme kont Iran pou madi sa a, jodi madi a, aprè lidè Qatar, Saoudi Arabi, Arabi, Arabia, enben ak Etazini, pito ak United Arab Emirat, yo menm yo te mande l pou l kapab bay negosyasyon yo yon lòt chans, selon deklarasyon de prezidan ameriken Donald Trump li fè sou Truth Social. Enben, li di negosyasyon serye ap fèt kouwè li la, men li avèti lame ameriken an, enben, dwe rete pare pou nenpòt gwo operasyon si pa gen yon akò ki jwenn rapidman pou kapab, enben, mete yon bout avèk lagè sila. Se sou enfòmasyon sa nou mete yon bout avèk tout premyè sòti nou pou semèn nan. Nou te kontan avèk ou pou nou te pote l lakay ou e si w apèn branche, nou ap gentan raple w kèk enfòmasyon nou te rive detaye nan jounal la nan yon entèvyou avèk animatè John Wesley Delva e ansyen minis afè etranjè Dominique Dupuy. Li deklare Ayiti vin trè konplike paske anpil enstitisyon leta fin kangrennen epi kondisyon lavi popilasyon an li vin pi difisil. E li fè konnen tou moun ki konpetan yo pa jwenn chans ase e yo pa jwenn ase opòtinite andedan enstitisyon yo. E nan entènasyonal la n te wè tou kote genyen Ebyen, e Donald Trump ki anonse li pap lanse atak militè sou Iran de jodi madi a aprè demand Qatar, Arabi Saoudit avèk Inyon e avèk plizyè lòt peyi pwòch Etazini yo menm yo te mande l pou l fon kanpe e l fè konnen yo kanpe men li mande lame a pou toujou rete kanpe dyanm a nenpòt ki moman pou yo kapab reponn avèk nenpòt atak ki ta fèt kont peyi a. Se kèk pami enfòmasyon ki te rive fè esansyèl de premyè sòti jounal Vire Won pou semèn nan. Nou te kontan avèk ou pou n te kapab pote l lakay ou. N ap di w mèsi dèske w t ap swiv li e n ap mete yon bout la e nou espere retwouve w demen pou lòt sòti jounal la pandan n ap di w rete branche radyo a. Bon lajounen e non pa m se Richesse Modelin ki te la avè Judson Michel pou te pèmèt jounal la te rive posib. Judson Michel li menm te prezante sa ki gen pou wè avèk kondisyon tan sou 14 komin depatman Nòdès avèk vil Kap-Ayisyen. E mwen menm Richesse Modelin te prezante enfòmasyon lokal, nasyonal avèk enfòmasyon entènasyonal yo. Lè a rive pou tande nouvèl Radio Gama. Nouvèl lokal, nasyonal, entènasyonal. Radio.